Mwen se nòmal, ou defann tèt ou, se nòmal. Si w ap di yon bagay, ou kanpe dèyè l. Ya, egzakteman. Mwen fin degaje konsyans mwen, epi mwen wè l ap bay manti. Ki fè m ap plede poste bagay, se pou m demanti l. Ok, èske ou panse, kounya n ap pale de kounya, èske ou panse lè w ap gade, lè w tounen dèyè, èske w panse Daniel te renmen w, èske Daniel te damou w, oubyen èske se ou menm ki te damou Daniel e ou pa t wè yon seri de bagay? Oubyen ou pa t vle aksepte yon seri de bagay paske w te damou l? Daniel te fè m kwè ke l renmen m. M pa ka di, jodi a, m pa ka di Daniel te renmen m. Daniel te fè m kwè ke l renmen m paske Daniel fè anpil bagay pou mwen. Daniel pa sèlman fè, mal yo pi plis, mal yo pi plis, men Daniel fè byen pou mwen tou. Paske lè m kontre ansanm avèk Daniel, mwen te malad anpil. Mwen te malad nan pye m. Se Daniel ki depanse kòb nan pye m pou geri pye m. M sonje Daniel te di m ke si se pou lajan, pye m ap geri. Se sa l te repete m e l te kanpe avè m nan pye m, pye m te vin arive geri vre. Ok. Sa vle di Daniel te fè m kwè ke li renmen m. Daniel te fè m kwè ke l renmen m, men Daniel pa t janm renmen m. Paske moun ou renmen, ou pa ba l manti. Sa se si. Ok. So nan relasyon an, lè w te ansanm avèk li, e se Daniel k ap rele la. Daniel, Daniel, kite m fè yon ti pale ansanm avèk Christelle. Talè w ap gen chans, si w vle w ka toujou rele ankò, men kite m fin pale ansanm avèk Christelle. M pa konnen, madanm ni bezwen pale tou, men n ap fin pale. Ok. E lè Daniel a, kòm relasyon an, pifò relasyon an te baze, e nou te fè l pandan ke w te Ayiti, èske lè Daniel antre Ayiti, misye konn mache tout kote ansanm avèk ou? E. Egzakteman! M tout bò kay Daniel, men nan men ansanm avèk Daniel a pitit li. A pitit li, men nan men, A premye pitit li an. Lari. Dezyèm pitit li. Nan tout lari, men nan men a Daniel Girardeau. Ok, se rezon sa te fè w ou pa t vrèman kwè ke misye te gen madanm. Egzakteman. Se sa k fè, se sa k fè m pa t kwè ke lè l di m li pa an afro, li pa sesi ansanm avèk dam li pase lòt bò, se sa k fè mwen te kwè. Se paske Daniel mwen tout kote a Daniel, mwen bò lakay, mwen bò lakay, mwen bò lakay Daniel men nan men avè l a pitit li. Sa vle di, sa vle di pou mwen menm, on moun gen pitit li, on fi gen pitit avèk ou, m pa panse ke Daniel t ap gen tout kran sa. Mwen, barbershop, si Daniel ap tande sa m ap di yo, e madan Daniel ap tande sa m ap di yo. Tout moun ap tande w la nèt. Barbershop, barbershop, madan Daniel, barbershop ki pi wo lakay Daniel lan, barbershop ki pi wo lakay Daniel lan. Mwen chita ansanm avèk Daniel, Daniel ap fè cheve l, pitit Daniel lan menm. Sa vle di m pa panse ke Daniel marye, Daniel gen bagay, e fwaye l, bagay sa yo. Waw, tèt chaje, bon. Paske Daniel gen anpil kran. Li gen anpil kran, wi. Ok, misye avwe yè ke li pale ansanm avèk manman w, e kisa manman w di nan koze a oubyen fanmi w, kisa yo di e de bagay sa k ap dewoule la? Pou jiska prezan m ap pale avè w la, m poko janm vrèman pale ansanm avèk fanmi m paske bagay yo te boulvèse lespri m, yo boulvèse tèt mwen lè y ap rele m, sa m pa pran apèl yo, sa m pa pale, m di yo pa pale m de sa. Se sa, Daniel rele manman m dènyèman pou l mande manman m lendi swa, lendi swa, Daniel rele manman m pou l mande manman m eskiz. Lefè ke l te vin chita lakay li, li pa t di l ke l te gen madanm. Ok. Waw. Yeah. E ou di ke Daniel te mande pou ou, e kijan l te fè sa, e kijan l te mande pou ou, eksplike nou, ba nou, eksplike nou senaryo sa a. E ki lè? Lè l vin lakay mwen? Wi, e ki lè? Lè l, jan l te mande pou ou a. Premye fwa Daniel rantre, li pa t rankontre ansanm avèk manman m. Se dezyèm fwa Daniel ap rantre, manman m di m ke li bezwen konnen a moun sa ke m renmen an. Epi, m di Daniel sa, Daniel di m ok, pa gen pwoblèm, li vini, jan kout koutim ayisyen an, lè gason ap vin kay fi, mete chemiz, pantalon twal, soulye, se konsa Daniel t abiye pou l te vin devan manman m. Daniel chita, manman m mande Daniel, ou gen madanm? Daniel di non. Epi manman m, nou pale de relasyon nou, m ta toujou renmen nou ret ansanm, bagay sa yo, se konsa. Jan tout prezantasyon fèt. Ok, men kilè, ki dat, ki ane? M pa ka ba w dat lan non, men m ka bay, m gen foto jou a. Ok, ou pa sonje si se 2022, 2021? Non, 2000, ki 2000, m bliye, m pa sonje bagay ki 2000, m pa sonje dat lan. Ok. Yeah. Ok, ok. E nan 2 zan e 2 zan ke ou fè, bon, dizon, ann di 2 zan edmi ke ou fè nan relasyon ansanm avèk Daniel, sa se anpil tan pou yon pakèt bagay fèt. E menm lè kesyon an ti kesyon, li ka yon ti jan pèsonèl, men ou konnen gen yon pakèt moun k ap tande istwa pa w la, gen dwa gen jèn fi k ap pran egzanp sou li, gen dwa gen paran tou k ap aprann de istwa pa w la. Èske pa t janm gon sitiyasyon nan istwa nou an ke ou te menm arive ansent pou Daniel? E, kèt. M oblije reponn kesyon sa a? M pa, non. M pa oblije reponn kesyon sa a. Men sèlman sa m ka di ke, ok, kesyon sa a, m pa oblije reponn li. Yeah. Ann kontinye. Ok. Sa vle di, ou p ap reponn an bon anglè e yo toujou di w plead the fifth. Sa vle di, ou pa reponn ni wi, ni non. Nenpòt moun ki ka travèse lari, gran timoun, ki pran vaksen, yo ka konprann, si yo vle konprann. Wow, ok. E, Tèt chaje, ba yo anpil. Talè, talè, m ap rive, m ap vin sou ou talè. Pataje live la, nou prèske gen 2000 moun. E nou gen envite nou, jodi an se Christelle k ap pale sou sitiyasyon Daniel la. Nou tande egzakteman sa k ap pase, sa di deja, nou tande sa Daniel te di, jodi an la, nou tande sa Christelle ap di. Ok, e Christelle, nou konnen ke Daniel te vin mande fanmi w pou ou, li te chita l pale avèk manman w, li konn, bon, fanmi w, dizon, moun aksepte ke w nan relasyon ansanm avèk Daniel. Èske Daniel te prezante w fanmi pa l? Èske w rekonèt fanmi pa Daniel? E kiyès nan fanmi Daniel ou rekonèt? Mwen konnen tout fanmi Daniel Etazini. Tout fanmi Daniel Etazini. Ok. Mwen konn pale ansanm avèk, m pa vle foure kèk moun. Wi, m konn pale ak kèk fanmi Daniel. Kèk fanmi Daniel pwòch, pwòch, pwòch konnen m. Men m pa vle site non, m pa vle di kiyès pou evite, paske se moun ki pa nan bagay rezo, ki pa nan, ya. Ok. Men ya, tout, e m gen, kòman m te ka di sa, m gen mesaj ke Daniel ap di m ke, e, kisa l te di pawòl la? E, kèt, m bliye, voye pou m voye, paske tèt mwen tèlman brouye, voye pou m voye mesaj sa yo ba ou. Ok, ki pwojè Daniel te mete devan w? Ok. Daniel te di m ke, ba l tan, jan m te di w lan. E, m ap travèse, epi li di m konsa janvye 2000, li te di m l ap vin wè m 2000, e, mas, si Dieu veut, li te di m jiyè, si Dieu veut, l ap fini nèt ansanm avèk, se sèlman si l gon kòb pou l bay pou timoun yo, li jis bay li, se fini. Men Daniel te di m janvye 2024, si Dieu veut, n ap nan kay. Se sa Daniel te di m. Cheri, ban m di w, Daniel, sou katye bò lakay mwen, m pa ka pale a pyès moun. Daniel Daniel peye moun menm pou siveye m sou katye bò lakay mwen kote m te rete Ayiti. On lè m sonje m ap fete, epi m gen de twa zanmi m ki vin wè m, ki vin nan fèt lan, ki vin nan ti fèt lan. M t ap fete 18 an m. Epi de twa zanmi gason m vin nan fèt lan. Yo gentan di Daniel sa. Daniel fè m fè tout moun ale, tout bagay. Daniel fè m kanpe tout bagay, bloke tout moun, pa pale a moun, pa pale avè yo ankò. Sou katye bò lakay mwen, m pa ka pale a moun. Nan men pitit mèt kay, nan men pitit mèt kote nou lwe a. On lè, pandan valiz mwen nan men Daniel epi m ap mache, epi ti gason an, li te toujou konn rele m chedèv. Epi tou, pandan m ap vini ansanm avèk Daniel, epi li di m, gade chedèv mwen an. Daniel nève, li voye valiz lan jete, pow! Li di, kòman chedèv ou a? Li di, kòman chedèv ou a? E chedèv pa m, Christelle ye. Li di, m pa nan tenten konsa. M pa vle pou moun rele w chedèv paske chedèv pa m ou ye. Daniel fè tole ansanm avèk bagay la. M pa ka pale a moun bò lakay mwen. Mwen vini Sendomeng ankò. M pa ka gen zanmi. M al nan tounaj. M al jwe pou yon moun. M al jwe pou moun nan. Epi, m ap pale ansanm avèk Daniel, epi li mande m sa k pase nan tounaj la. Bagay. M di l m gon ti gason m pa rayi wè. M renmen jan l ak, m renmen jan l jwe. Daniel di m koupe pye nan tounaj lan sèk. Epi, kounye a la menm, mesye a te genyen pou l choute feyton. Epi, mwen te lopital vrèman, men apre sa, mwen te gentan sot lopital la. Mwen ba l manti, mwen di l ke se lopital mwen ye, mwen p ap ka vini. Mwen p ap ka vini, poutan se manti. Mwen fè l konsa pou paske Daniel di m koupe pye nan tounaj la sèk. Daniel jalou pase sa m pa konnen. Ok, ou te vin kite tounaj la e paske misye te di w kite sa akoz de on moun ou te gen, ou jis te bay on konpliman. Ya, egzakteman. Ok, èske nan relasyon ou te fè ansanm avèk Daniel, bon, jan w ap di misye se on moun ki jalou, e èske misye te janm leve men sou ou? Ba w kalòt, pouse w, bat ou? Non, li pa konn leve men sou mwen. Ok, pa gen pwoblèm, trè byen. E bon, nou aprann ke ou gen yon tatou, non Daniel sou ou, e misye, m te poze l kesyon sou sa yè, misye te di ke rezon an se ou menm ki te vle fè tatou a sou ou, li pa t care, li te jis di w ou se granmoun ou mèt fè sa w vle. Pale nou de tatou sa a e ki rezon t fè ou te fè tatou an met tout non Daniel sou ou. Ok. Rezon ki te fè m fè tatou an se lanmou. Paske Daniel jwe m. Jan w wè l di w, jan w wè li gen kran, li kanpe, li di li jwe m nan, yes, li jwe m anpil. Li te fè m kwè nan li anpil. Daniel te fè m renmen l anpil. Mwen te vin renmen Daniel epi mwen di Daniel ke m gon bagay m anvi fè. M di Daniel m anvi ekri non m, non w sou mwen. Daniel di, se premye fi ki t ap fè sa pou mwen. Daniel di, e se dènye fi ki t ap fè sa pou mwen paske se ou menm k ap dènye epizòd nan vi m. Mwen di Daniel, mwen mèt fè tatou a. Li di m, yes, mwen mèt fè l. E se Daniel ki voye kòb ban mwen pou m fè l. Waw, ok, se te ide pa w, men lè w vin kot misye, misye ankouraje w pou fè tatou a epi peye l. Paske jan misye te di an, misye te di ke ou di l w ap fè tatou, epi li jis mande yon lòt zanmi l sa l panse, epi li jis di w ou se granmoun, ou fè sa w vle, epi ou jis deside pou te fè tatou a. Daniel di m wi, mwen mèt fè l. E se si Daniel voye kòb pou m fè l. Lè m fin fè tatou an, Daniel mache voye foto a bay tout zanmi l. Paske li te kontan. Li mache voye foto a bay tout zanmi l. Waw. E misye di ke ou t al lopital e ou te manke tiye tèt ou. Èske gon bagay konsa te fèt vre oubyen poukisa w t al lopital? Ya, mwen t al lopital. E se si se pa yon sèl fwa Daniel voye m lopital. Men, Daniel se yon moun ki malelve anpil. Se sa k fè, li joure m bouda santi devan madanm ni, e kilè? Madi an. M pa care. Se paske li konn joure madanm li mo sa ki fè l joure, ki fè li joure m mo sa devan madanm li. M pa care. Daniel se yon moun ki malelve anpil, anpil, anpil. Anpil, anpil, anpil. Ou konn tande kochon, li malelve on ne peut plus. Epi, gen de bagay mwen pa t panse ke Daniel t ap di m. Gen de mo. M se yon moun ki renmen kriye anpil, m renmen kriye. Men de bagay lan fè m mal, m ap tonbe kriye, m ap kriye. Epi, yon jou swa, m ap pale ansanm avèk Daniel, nou nan yon kont. Epi Daniel ap di m betiz, l ap di m betiz, l ap di m betiz. M ap kriye, m ap kriye, m ap kriye. Letan ke m ap kriye a, m gentan santi m pa pran souf, m gentan santi m pa ka respire. Epi mwen rele yon dam ki te pwòch mwen, mwen di l konsa m santi m pa kapab, m santi m pa ka respire, m pa ka sesi, m pa ka sela. Kounya la menm, li, letan pou m, kounya li poko vini, m fè tout, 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 tout sa, tout, tout sa pou m fè pou m kalme m, m pa janm ka kalme m, epi letan m santi m pa kapab ankò, mwen kouri, bagay, sesi, sela, de la etan m al lopital, se sa. Daniel se yon moun ki malelve avèk bouch li. Daniel ka di w pawòl pou tiye tèt ou, betiz, li ka di w betiz pou tiye tèt ou. Se a chak fwa. M kwè m te mete yon videyo sou paj TikTok mwen, apre sa m te retire l. Se a chak fwa nou nan yon kont, Daniel ap di m pil betiz, mwen tonbe kriye, san ap sot nan nen m, san ap sot nan bouch mwen, m ap kriye, m ap rele, se sa yo. Ok, m konnen e ou di li tèlman, bagay yo tèlman sal, mo l di w yo tèlman sal, ou pa vle lage yo, men èske w ka ba nou yon de twa mo li konn di, ou di l rele w bounda santi, èske w ka ba nou yon lòt de mo akonpaye pou omwen piblik Facebook lan ka tande, paske pa bliye ou nan yon gwo show la, ou pa nan yon show timoun, ou nan yon show zen pete kote ke Facebook e se tout ti vis li ye, ou konprann, paske moun gentan konnen lè y ap tande jan de show sa yo, yo konn kisa y ap tande. So, èske w ka, ou pa bezwen mare, èske w ka ba nou de mo, twa mo, omwen pou pèp Facebook lan ka tande, e on moun ki te nan relasyon ansanm avèk ou pandan w te gen 17 an, epi e pou l ap di w on seri de mo konsa, ki jan de mo, ba nou on de mo, omwen twa. Li rele w bouda santi, li rele w kisa ankò? W ap plede repete mo a. Non, ebyen sa m di w nan gwo cho cheri, ou nan zen pete. Daniel di m konsa ke se chawony, li te pran m pou l te fè chawony avè m. E li. M garanti w fwaye sa. Ou te mèt tal leve mò nan simityè m ap kraze l. M gen pou m poste sou tout rezo sosyo yo pou wè m a madanm mwen. Ok. Ba nou tande de twa bagay. Olye pou di l ba nou tande. Jis play epi n ap tande. Yes. Li ban wi, m ap ret avè l. Ou p ap ka kraze relasyon sa. M sèmante sou vi m. Bon, bon, wè m aprè sa m pral voye mesaj sa pou madanm. M sèmante sou vi m te mèt anba dlo m p ap pèdi fanm sa. Premye fwa m ap viv yon moman konsa nan vi m. Bon manje, fanm ki konn fè manje. M ap jwenn bon sèvis sou kabann. M ap, li ban m, li ban m yon vi. Li kòmsi m te ka di w fi an te sòti nan yon fanmi ki te gen lanmou. Wi m te twonpe l. Wi se malè ke m te twonpe. Men twonpe a fini. Ok, twonpe a fini. Se yon ti sinòy. Kisa m bon? Kisa m fè avè w? M fè w pran fo fo tenten, fouye nan dèyè w, fè tenten, eksetera. M fè chacha avè w. Men ma bon madanm mwen m ye. E m pral kontinye viv avè l. M garanti w madanm mwen p ap kite m. Li ka fè mwa, son son ti wòl. Li ka fè mwa, li ka fè 2 mwa. Men m p ap pèdi fanm sa. Gen fanm ou gen ou pa pèdi l. Mwen, m ta bay 10 000 si ou menm pou tèt fanm sa m genyen. Ok, kòm ou voye foto, ou voye videyo, wi m te fè yo, m pa gen pwoblèm. Pwoblèm mwen avè w, mwen ta menm tèks ou la, pwoblèm mwen avè w bay manti. Ou wè si w pa bay manti, m te gentan konnen mwen tantò, m pa sipoze nan zè rès nan pou ou. Se mwen ki tantò. Men dèske kounya la ou nan rete madanm mwen pou bay manti, ou kontinye bay manti, n ap kontinye frape. E m di w sa, vye videyo, vye tenten w te konn ap voye. Bon, ban m yon ti bò. Ou tèlman sòt, ou idyòt. Maten an m fè w tèks madanm mwen an madanm, m fè w salye l an madanm. M ba w pawòl ba li. Lè w wè ke ou mande m pou m tounen avè w, m di w m p ap tounen, ou di m w ap pike tèt ou, m di w nan sa k rete pou m viv, se pou madanm mwen ak pitit mwen. Ok? Kounya m pral travay, m ka pale avè w. Ok? M di w tout tan sa k rete pou m viv a madanm mwen ak pitit mwen. M fò, m imilye w. Sonje sa, te gen yon gason ki te imilye w, m desann ou, m rabese w. W ap toujou ret fanm deyò, w ap toujou nan, ou te fanm, ou te fanm. M te gen madanm nan kay mwen, ou te konnen depi premye jou m te pale avè w, m te di w sa. W ap toujou ret ti fanm deyò. Ok? Bouda, kòm ou toujou kwè nan bouda w, bouda pa fanm. Bouda pa fanm Christelle. Ok? Bounda pa fanm. Mwen m yon fanm nan. Ah, ou pa pase lòt. Rès yo m kanpe yo. Ok. Yeah. Ok, paske bagay yo anpil, bagay yo anpil vrèman wi. Yeah. E m pa ba nou tout. M pa ba nou tout non. Bagay yo anpil. Men e ban m di w, jan de, sa rele, bon, nan tout lang, nan tout peyi, sa rele verbal abuse. Lè yon moun ap abize w vèbalman. Moun nan pa oblije leve men sou ou pou l abize w. So, lè w te konn ap pran verbal abuse sa yo, èske se kounye a l kòmanse lè madanm ni vin konnen l gen raj oubyen èske w te fè eksperyans sa ansanm avèk li deja nan 2 zan edmi relasyon? Pa t janm nan limit sa. Pa t janm nan limit. Li konn fache, li di m lanmèd, li nève, li di kèk pawòl. Men se sa k fè m plis mal. M pa t konnen Daniel te moun sa. Moun sa Daniel ban mwen an, m pa t konnen ke Daniel te moun sa. Waw. E se sa ki fè m vin monte live. Mwen te gentan bay Daniel vag. M te ba l vag, m te fini. Se sa ki vin fè, se voice sa yo. M pa ba nou tande tout. Se voice sa yo ki vin fè ke mwen monte live. Mwen fistre, mwen blese. Mwen santi m mal monte live. M vin di Daniel èske se sa l fè m. Lè m di Daniel, mèsi, m pral fè yon live, m espere w tande sa m pral di an. Daniel di l pa bezwen tande ti santi tankou m. Waw. Ok, bon, nou kapab wè misye se yon moun ki renmen manipile moun, k ap di w egzakteman sa pou l fè, paske misye di klèman nan vwa yo, e ou te di l tou. Wi, jiskaprezan w ap pale, ou pa parèt tankou moun k ap bay manti, ou te di l, e ke misye te fè w pale madanm ni, ou te pale ansanm avèk madanm ni, pou te ka sove relasyon, e pa relasyon an non, men ti, akoz Timoun yo. Ou pa t vle pou misye pran child support, paske bon, misye te la pou ou, ou konprann, nou kapab wè misye se yon moun ki renmen manipile moun oubyen t ap manipile w. Èske, menm lè w pa t di l klè, men gen yon pakèt moun ki gentan konnen, pandan m ap pale avè w la, y ap poze kesyon, e ou gen plis ke 2000 moun k ap gade w, y ap poze kesyon. Gen moun ki manman anba live lan, gen papa anba live lan, gen jèn demwazèl menm jan avè w ki anba live lan, e k ap pran istwa w la kòm konsèy. Yo kapab wè ke selon jan w reponn nan, te gen ti bagay ki te fèt ant ou menm e Daniel, ou konprann, e ke ou te ka ansent paske tout moun fè l. Èske Daniel te manipile w, se Daniel ki te manipile w pou al retire l? Non, woy, pa t gen afè al retire. Se pa, pa t gen bagay sa. Se sèlman sa m ka di de istwa sa, pa t gen afè retire timoun, pa t gen bagay sa yo. So, m pa pale de sa. Ok, li gen dwa se yon bagay ki te pase epi ou pèdi. Ok, pa gen pwoblèm. Nou konprann, m pa pral fòse w, m pa pral fòse w sou li tou. Petèt yo ka konprann egzakteman sa k pase, paske gen anpil moun ki gen dwa ansent epi gen plizyè fason yon timoun tonbe. Ok, n ka konprann. Men, bon, m pa konn nan ki sitiyasyon misye t ap ye la tou. Pandan ke madanm ni fèk gen yon timoun 1 an epi pou te ansent tou, bon. Oubyen pou te fè timoun nan. Yeah. Waw! Tèt chaje. Break 5 segond. Kontinye pataje live la, 2000 moun pataje, n ta sipoze gen 2000 share e n ap di Christelle tou mèsi dèske e li anba live lan, li vin ba nou e plezi. E èske bon, n ap salye Fednaelle ki anba live lan, konprann, ki vin chache zen tou. E n ap di bonswa Florence L Louche, atis pa nou. Afè pa nou, grenn vant nou, e n ap di bonswa Nerline Laurent, manbo pa pè chay e ou l ye. Ok, e bon. M pa menm al bezwen mande w kijan w santi w a tout e aprè l fin joure w tout jouman sa yo, petèt kapab se youn nan rezon sa ki fè e ou te vle al lopital, ou t ap kriye bagay sa yo, e se youn nan rezon sa. M ap pandan m ap li de twa kesyon la, gen yon bagay ou te di e gen de twa moun ki te mande pou m poze w kesyon, kisa k te pase ou te di ke ou t ap resevwa menas pandan ke w te Ayiti e yo mande ki jan de menas ke ou t ap resevwa Ayiti. Menas ke mesye a te ekri m, li voye foto zam ban mwen, epi li te di m konsa ke yo voye l tire m. Li kwaze ansanm avèk mwen plizyè fwa, men li pale ansanm avèk mwen tou, men li wè m se yon moun ki janti, ki respekte moun, se sa k fè mwen poko ap benyen nan san m. Ya, m te vin arive yon moman, m pa t ka al lekòl. Men li pa t janm di w, li pa t janm di w kiyès? Li pa t di m, li pa t di m kiyès egzakteman. Li pa t di m kiyès egzakteman, men li te ban m yon ti apèsi. Yon ti apèsi? Ya. Ya. Ok. E gon lòt kesyon ankò yo te poze, paske yo te di ke, m pa konn si se ou menm ki te di l oubyen si se Daniel, ou te malad nan pye. E bon, e ou te di l ou te malad nan pye, Daniel te peye pou l te di w si e pou kò pye w ap geri, yo mande kisa k te pase nan pye w, èske se tankou kout poud, èske. Ya, Daniel vin jwenn mwen tou malad. Ah, ok. Li vin jwenn mwen tou malad nan pye, men li potko agrave. Se pandan mwen, Daniel vin jwenn mwen avèk yon ti bagay sou do pye m tou piti. Se yon kout poud mwen te pran nan lakou kote m te rete an. Ok. Yon ti bagay tou piti te sou do pye m, premye jou m ap rankontre ansanm avèk Daniel. Epi letan mwen ansanm avèk li, bagay la ap agrave, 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 jiskaske pye m vin anvlimen nèt. Epi de la etan, Daniel chèche moun, chèche bagay pou bay pye m. Ya, se yon kout poud mwen te pran nan pye a. Ok, anvan, e m te poze yon kesyon sou Facebook. Men li vin jwenn mwen tou malad, tou malad, ok, pa gen pwoblèm. E anvan ou te vin la, m te fè yon post sou Facebook, nou gen 2100 moun k ap gade. Pataje live la, m te fè yon post sou Facebook paske gen anpil moun ki te enterese avèk sitiyasyon an. M te di, m pral pran de, m ta renmen pou yo poze de twa kesyon, mwen ta, e pou m poze w pou yo, sa vle di e piblik lan ki poze kesyon sa a, e paske m pa pral mete w sou ling ansanm avèk yo, paske m pa vle moun, menm lè yon moun ta vin derespekte w, omwen pou w pa sou ling nan, ou konprann, e m ap pran de twa kesyon piblik lan anvan nou ta fin konkli sou entèvyou an. Men, bon? An m gade m wè. So, definitivman, ann pale sou, èske vrèman, bon, ou konn voye anpil videyo, ou konn bay tèt ou plezi, ou konn bay Daniel anpil plezi, so ou gen anpil videyo, anpil foto nan men Daniel, se si, pa vre? Talè, eskize m, kisa w di? Wi, kòman w di? E ou gen anpil foto, anpil videyo ke w ap bay Daniel plezi nan men Daniel. Se pa sa m vin diskite la, e pa, se pa, ok, Daniel di m, Daniel di m tonnè kraze l, l ap pibliye foto kò m. E, yes, Daniel gen foto kò m. Ke li pibliye yo, m pa konnen, m kòman m ka di sa. M pa, e pa ke m pa ke, m pa, eskize m, m pa kè non, men se paske si w te fè yon moun konfyans, premye fwa. ou fè yon bagay ansanm avèk li, ou te fè l konfyans, ou te fè l, e si moun nan chwazi trayi w jodi a, m pa wè ke, m pa wè rezon k pral genyen pou w ap bay tèt ou pwoblèm. Si Daniel vle, se pa ke l p ap fè m mal, paske m jèn fi pou foto kò m ap pran lari, ap sesi, ap sela. Men ke Daniel fè l. Ok. So, Daniel te di w menm ke l ap lage, bon, nou te tande l te di l ap lage foto, videyo. Daniel di l pral lage yo, sa Daniel pa, ok, pa vle di l pral lage yo, Daniel ladan yo, mwen ladan yo. So, e, ke Daniel fè sa l vle, sa l vle a. Ok. Ban m al pran de twa kesyon sou Facebook lan. Ban m wè. Kounye a m ap li kesyon ki te anba post lan. Christelle, èske tout Yo mande èske Daniel kouche avèk enpe nan medam feyton yo tou. Sa se yon kesyon moun poze l gen dwa ban m wè. Ou poze m kesyon an? E non, se li m ap li kesyon moun yo ap poze. Èske tout kriye sa yo se paske Daniel te konn sipòte w epi kounya e ou panse ke li pap sipòte w ankò? Non, se tout moun yo, moun yo konprann yon sèl bagay, moun yo jis wè enterè. Daniel pa vin jwenn mwen Sendomeng. M pa chèche Daniel kòm dyaspora pou okipe m Sendomeng. Moun yo jis wè yon sèl bagay ki se lajan. Moun yo wè yon sèl bagay ki se enterè. Li pa sa. Men gade, sa m santi an li pi enpòtan ke lajan. Sa, blesi mwen an li pi enpòtan ke lajan. Se sa k fè m gon moun m t ap pale ansanm avèk li, li di m ke m ka fè lajan ansanm avèk istwa sa. Mwen di non. Istwa monte m te monte live, m pa t fè l pou m vin jwenn kòb, ni m pa t fè l pou m vin jwenn abòne. Wè mwen gentan di sa.